Ou mèt tande tout bagay. Bèl pawòl se youn nan eleman depi pa genyen l nan konvèzasyon a yon ti fanm baz, m pap baw manti se kòmsi se yon manje ki pa gen sèl ladann menn. Sak fè nan videyo jodi an la baz, m pral baw 3 bèl grenn pawòl pou di yon ti fanm wap koze oubyen yon ti fanm ou gentan renmen avèl deja baz, kap fè fanm sa santi yow li paka dispanse w, li paka fè yon moman san l pap panse ansanm avèw menn, lap twouve w enteresan, lap twouve w diferan de tout lòt nèg li konn pale yo baz. Se pa pawòl kòni yon nèg yo konn ap lage deyò a non frè m, se yon seri de pawòl kap fè w toujou kenbe karaktè w, kap fè w toujou kenbe estim ou devan fanm sa baz. Ou wè sa m di w la wi menn. Alò m jwenn plizyè nèg nan kòmantè yo kap mande m videyo sou sa e se rezon prensipal ki koz m vin a videyo a jodi an la baz. Alò si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè n vle di m baz kontinye DM mwen sou Instagram m ap reponn nou chak youn apre lòt menn. Epi san pale anpil ann ale byen rapid ti mesye. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la menn. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo menn. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah, jan m di n nan bèl pawòl se yon eleman baz, fòk genyen l nan dyalòg ou a yon ti fanm wap koze oubyen yon ti fanm ou gentan renmen avèl menn, paske depi w an relasyon a yon ti fanm pa gen bèl pawòl ladann pou ka sisite emosyon lakay ti fanm sa, yow, m garanti w baz konvèsasyon w lan manke anpil bagay menn, konprann relasyon w lan manke anpil eleman baz. Alò mesye m pa di nou pou n al voye bèl pawòl vire tounen bay ti fanm nan non, fòk ou konn kilè pou voye bèl pawòl yo, si wap voye tout tan ba li baz, m garanti w wap sezi wè kòman ke ou pap jwenn rezilta ke ou bezwen an menn. Ou konprann? Imajine wap koze a yon ti fanm vire tounen wap voye bèl pawòl ba li, lè sa ou vin parèt tankou yon nèg kap fòse ti fanm sa pou l renmen ansanm avè w menn. Se kòmsi ou pa ba l espas, ou pa ba l lè pou l imajine oubyen pou l panse èske l dwe pran tèl desizyon ou pa. Ou wè sa m di w la wi menn, se kòmsi ou menm ou te ap presire fanm nan pou l ka renmen ansanm avè w menn, sa li pap an avantaj ou frè m. Olye de sa, meyè metòd pou itilize baz se just di l bèl pawòl la nan yon peryòd ke li pat panse menn. Konprann, san ke l pa atann de sa epi w just vin a pawòl la w di l li. Sa se youn nan metòd k ap ede ou jwenn rezilta avèk bèl pawòl w ap di ti fanm nan. Epi toujou tyen aske pandan w ap di l bèl pawòl la baz, konprann, pou w pa ezite oubyen pou w di l li de fason natirèl menn. Premye pawòl ou ka di yon ti fanm baz w ap koze oubyen yon ti fanm ou gentan renmen avè l deja menn, ou ka just di l. M pa ka detèmine sa k vin aprè lenfini, men franchman beb, se nan degre sa ke m renmen w. Yow, se pa pil pawòl pou al di moun nan pil mo k ap fè efè ke w bezwen an non baz. Aprè w fin di fanm nan yon bèl pawòl konsa baz, m garanti w menn, fanm sa p ap konn kòman pou l rete menn, l ap imajine anpil bagay koz lòske w di enfini baz, ou pa konn degre lenfini, ou pa konn limit enfini menn, ou pa konn mezi, ou pa konn ki kantite enfini ye, e ou montre l ke ou renmen l plis ke lenfini baz. Yow, sa se youn nan eleman baz, m p ap ba w manti frè m, k ap fè fanm nan santi li espesyal, li enpòtan pou ou, li ekstraòdinè nan zye w. E yon mesaj konsa li diferan de nèg k ap voye moun nan nan pyedestal, k ap fè l santi ke li plis ke Bondye, non. Ou konprann, ou just montre l sa nan yon fason kòmsi yon sòt de fason de pale jis pou fè l sisite emosyon lakay li. Epi pandan w ap di l pawòl la, otan de fwa ke ou ka gade l nan zye menn, pou di l sa baz, yow, tout eleman sa yo ap ede w jwenn rezilta ke ou menm ou bezwen an. Ou ka sezi wè aprè yon pawòl konsa, ti fanm sa vin renmen ansanm avè w, li vin reponn ou koz l ap wè, yow, ou di l ou renmen l plis ke lenfini menn. Dezyèmman, ou ka di l, m rive yon degre nan vi m, franchman, m santi ou vin tounen yon medikaman espesyal pou lespri m. Koz lè m santi m vle tris, m just panse avè w sèlman, epi tout bagay rantre dan lòd, be. Yeah, voye mesaj la konsa bay ti fanm nan oubyen di l yon pawòl konsa baz. M garanti w menn, fanm sa ap santi, waw, ou di l ou renmen l, ou se yon nèg ki trè fò, ou se yon nèg ki gen anpil may koz ou just di l ou renmen l. San ke w pa menm di l sa menn. Ou konprann? Ou pa menm site mo renmen menm, men ou just montre l ke li enpòtan pou ou, ou just montre l li espesyal pou ou, ou montre l ou renmen l anpil, e li vo anpil bagay pou ou frè m. Ou konprann menn? Ou konnen depi King Love di w yon bagay baz, se sa l ye menn, w ap jwenn rezilta ke w bezwen an avè l kanmenm. Twazyèm pawòl la ki se dènye a pou n fini, ou ka voye bay yon ti fanm w ap koze oubyen yon ti fanm ou gentan renmen avè l deja, ou ka just di l. Lekòl aprann mwen l'air est formé d'oxygène et d'azote. Men depi m tande vwa w sèlman, m respire yon lòt jan be. Sa fè m di waw, genlè se ou ki definisyon oksijèn. Yow, mesye! Talè, talè. Pito m fè yon kanpe la wi man. Paske jan m wè a baz, se kraze m pral kraze deyò avèk bèl ti pawòl sa yo man. Konprann? Imajine w ap pale a yon ti fanm sanzatann ou vin avèk yon pawòl konsa nan kòlèt li baz. Se pratike pou n al pratike pawòl yo. Pa just gade bèl pawòl yo konsa. Ale pratike. Epi apre sa n ap ba m nouvèl, n ap ba m rezilta kòman sa te ye man. M garanti w baz, depi w fè jan m di w la. Ou pa plede di fanm nan bèl pawòl vire tounen. Pa di l yo kòmsi nan yon moman ke l t ap atann de sa. Ou di l sa sanzatann, ou sezi wè baz nan ki degre ke w ap demantibile medam yo, w ap, konprann, fè fanm sa adikte ansanm avè w nan yon degre ki egzajere man. Mesye, se la m kanpe ak videyo a man, n ap di w a la pwochèn. Pa bliye kite yon like pou YouTube ka pataje l pou l rive pi lwen ke posib. N ap kwaze a la pwochèn. Tchaw!